Genyen yon bèl fanm ki rele Slandy Hector ki se manman pitit mwen. King Promo e ou l ye. Ki se madanm mwen, ki se sè m, ki se fanmi m, ki se zanmi m, ki se baz mwen. Menm lè m ta gen nenpòt pwoblèm avè l, li ta gen nenpòt pwoblèm avè m, m p ap janm monte sou entènèt pou m ta pale mal de li. Paske se yon fanm ke m renmen a tout kè m. Se yon fanm ke m respekte e l fè m respekte l tou, paske l fè respè l. M p ap janm on jou nan lavi m pou m ta monte vin pale fanm sa mal, menm lè l ta chwazi di ke jodi a, demen, aprèdmen, li pa bezwen Tony, li pa nan relasyon a Tony, m pa t ap janm fè sa on jou. On fanm ke m gen 17 an avè l, m gen on bèl pitit gason avè l, ke l ban m on bèl pitit gason avèk jèm pa m tou, paske se pa sèl li menm ki fè l, m pa ka di se sèl li menm ki fè l.